Bonswa tout abòne fidèl Techno TV yo, kòman nou ye? Ebyen jodi a mwen kontan avèk nou pou yon nouvo videyo kote ke mwen vin pale nou dirèkteman de live e paryaj pa m pral fè e jodi a 28 oktòb la a 6 è PM sou Instagram e jan yo toujou fè l la e mwen pote kèk ti enfo tou kout kòm pa gen twòp grand choz men e souvantfwa depi gen live nou toujou prè pou n fè videyo pou n kapab enfòme e tout e fans nou yo ok. Ebyen jodi a la live lan se jou sa e mesye paryaj pa m yo yo menm yo te pwoklame pou yo te kapab fè live yo an ki se 28 oktòb kote ke yo pral bay yon iPhone tou nèf ok se gran prim ke nou menm nou konnen ke e paryaj pa m li menm li pral bay jodi a akote de 6 è PM sou Instagram e san oubliye 250 goud e ke yo toujou bay nan chak live yo. Sa vle di mete nou prè e abòne chanèl sa si w poko fè sa pou kapab jwenn kòd promo pa w lan, kòd promo ki pral pèmèt ou jwenn 250 goud la. Ok, mwen konnen yo pral bay 250 goud e menm lè yo poko afiche sa la piske yo poko afiche 250 goud la, men souvantfwa e chak live yo toujou bay li. Ok, yo pral bay 250 goud avèk yon iPhone tou nèf e nou pa gen gran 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 enfo e pou n site sa sèlman, men gen yon 10 000 goud yo toujou bay, yo te sa fè an dènye live yo fè yo gon 10 000 e ou va eskize mwen, gen yon live yo te fè la kote ke yo te gon 10 000 goud yo te pataje l bay moun ki anba live la, w ap lage nimewo w epi e si yo gen chans e klike sou nimewo a, y ap rele w epi yo kapab pataje 1000 goud avèk ou ladan l. E piske dènye live lan mwen pa t gen sinyal, piske te gen ti pwoblèm, mwen pa konn si yo fè l konsa toujou, se sa k fè mwen pa ka jistifye pou nou, men m panse e dènye live lan yo te fè l, bon mwen pa konnen pou live sila a, e sèl sa m konnen mwen kapab di nou abòne chanèl sa pou nou pa rate 250 goud pa nou an, kote ke mwen pral fè yon videyo pou nou kapab lage kòd promo a, lè kòd promo a yo menm yo bay li pou nou menm nou kapab benefisye de 250 goud pa nou an. E san oubliye envite zanmi w abòne chanèl sa e videyo pwonostik, videyo fich e demen samdi a li menm li lage, ou menm ki poko gade videyo sa e rantre sou chanèl la dirèkteman epi al gade l pou kapab distrè w pou fè kòb ou. Mèsi, mwen te kontan avèk nou piske mwen pa gen grand choz sou live sa e piske jan nou kapab konstate mwen pran l trè trè ta jodi a. Ok, bon, mwen espere nou konprann e abòne pou kapab rete enfòme, pou kapab jwenn tout sa w bezwen e osijè di paryaj sou platfòm sa. Mèsi, mwen te kontan avèk nou.